O pèp ayisyen, sa pa di nou anyen? 218 lane aprè endepandans, nou rete kwoupi nan lamizè sa a toujou. O pèp ayisyen, poukisa nou kontinye ap viv chen manje chen? Poukisa nou pa goumen youn pou lòt olye nou goumen youn ak lòt? Se nan tèt ansanm nou te pran kongrè de la Cayè. Èske nou bliye se nan linyon fòs nou ye? Se tout zansèt yo ki te met tèt ansanm pou yo te fè Bwa Kayiman. Se nan tèt ansanm yo te fè batay Vètyè. Yo te ranpòte laviktwa sou lame fransè. 1915, nou divize, Ameriken okipe nou. 1934, 1934, se nan tèt ansanm Ameriken ale. 86, nou voye Divalye ale pito l te la. Menm ke nou nan grangou, nan mitan nou ta gen ti kal moral. Ce sont les enfants révoltés. Ici, les enfants révoltés. Donk, n ap mande w abòne chanèl la, pataje videyo a, epi pou w ka jwenn rès videyo, paske se son les enfants révoltés nimewo 1. Mèsi.